Ou dakò wi grann? Wi, Victor, wi. Pinga w kriye non. Pinga w kriye epi pinga w di manman sa. Ah wi, wi, Victor, wi. Rete, wi. Ti Zoulit, sa w fè la? M pa fè anyen non manman, pa yon jwèt n ap fè, yon jwèt mwen menm ak grann ap fè wi. O o, o o, o o, Ti Zoulit, ou byen nan tèt oubyen ou pa byen nan tèt? Wi manman, yon jwèt n ap fè, depi m pèdi, m ap ba yon kalòt, mwen menm depi m pèdi tou m ap ba yon kalòt, kounye a la m pèdi. Talè, ou ta pral ba li kalòt, pa vre? Non manman, se pa kalòt batay non. Kalòt jwèt wi n ap ba li a. On kalòt jwèt wi. Se pa kalòt batay. Ti Zoulit, ou konnen granmoun nan pa tande, li pa konn kisa w ap di, kounye a w di konsa w t ap fè jwèt avèk ki jwèt jwèt sa te ye? Bon manman li pèdi, li pèdi, grann dakò pou m ba li kalòt la. Kounye a la ou di sa. Sot sou li. Sot sou granmoun nan, fè m pa wè w la. Manman grann pèdi, m mande konbyen dan li gen nan bouch li, li zewo dan. Grann plen dan. Li pa pèdi, èske li pa pèdi? Wi. M poko janm sezi konsa, Ti Zoulit. Sa vle di w ta vle voye mwen nan figi granmoun nan? M pa renmen sa manman, moun ap fè jwèt e w ap fè sa. Mezanmi o, kote m pran la? Sa vle di Ti Zoulit ta pral bay granmoun nan kalòt, Senyè. Ou se jwèt la fè. Mwen avèk pitit anm n ap pale, ou konnen. Fò nou pale, granmoun pa gen moun pou pale. Nou oblije ap pale ansanm. Ou wè koze mesye. Ti Zoulit konnen granmoun nan pa tande. Ou l ap fè jwèt avè l, li ta pral bay kalòt. Ou on tifi. Granmoun nan menm li pa tande non, podyab. Kounya Ti Zoulit ta pral fè machwè w ble. Alo? Alo, matmwazèl, kòman w ye? Oh, Marilyn, kòman w ye? Mwen anfòm wi, matmwazèl. E ou menm, kòman w ye? Mwen anfòm. Oh, matmwazèl, ou te byen rive? Wi, Marilyn, mwen te rive an byen. Zanmi m nan te vin chèche m. Marilyn, mèsi anpil, anpil, anpil wi. Matmwazèl, di Bondye mèsi, oke? Di Bondye mèsi, paske Bondye ki te voye m al chèche w kote w te ye a. Di Bondye mèsi, oke? Paske m pa konn anyen, se gras Bondye. Ah, oke, oke, se sa, mèsi. Marilyn, ou poko janm esplike m pou di m kòman w te fè antre kote m te ye a e kòman ou te fè konnen mwen la. Pale avè m non, esplike m kòman ou pase. Ah, wi, matmwazèl. Ok, Marilyn, avan esplike m ki kote w ye, ou pa gen moun bò kote w, ou pa gen moun ki ka tande sa w ap di m yo? Non, matmwazèl, mwen pa gen moun bò kote m non, mwen pa kot madam nan non, mwen te vin lakay mwen. Ah, ou pa la? Non, mwen pa la. Oh, enbyen ok, pale avè m non, esplike m. Matmwazèl, kòman m fè antre e kòman m fè jwenn ou la? Se paske matmwazèl Blonde te ban mwen yon kòb pou m te pote bay yon mesye, epi sou fason m wè mesye a, fòm figi mesye a, jan l ap pale, m di, Hum, mesye sa a gen yon bagay l ap kache. Epi tou m te konn tande lè matmwazèl la ap pale. Ok, w ap tande m? Wi, m ap tande w, ou mèt pale wi. Mwen konn tande lè matmwazèl la ap pale, epi mwen toujou tande l ap site non w. Ou konnen, m pa fin tande tout sa l di yo, men m konprann sa l vle di yo. Epi vrèman, li te ban mwen yon kòb pou m pote bay yon mesye. Epi depi sou fòm figi mesye a, m di, Hum, mesye sa, m pa kwè ladan. Epi mwen te swiv li. Vrèman vre, sa m te panse a, se te sa l te ye. Se te sa l te ye. Mwen pase nan yon premye pòt, mwen ouvri l, mwen pa wè gen moun ladan. Mwen ouvri yon dezyèm pòt, mwen pa wè. Epi gen yon lide ki te di m, ouvri pòt kote ou te ye a. Epi mwen te fè sa, Vrèman, matmwazèl, mwen te jwenn ou la. Se konsa mwen te jwenn ou. Se matmwazèl la m toujou tande k ap pale. Li site non w lè l ap pale. Ok, men Marilyn, poukisa lè w te konn tande lè l ap pale konsa, ou pa t janm di Tati sa? Matmwazèl, bon ou konn bout fi sa, ou panse m te ka al di madam nan sa? Li toujou ap ban mwen presyon wi. Ok, m konprann, m konprann l ap ba ou presyon men ou te ka pale ansanm avèk Tati pou di Tati sa Blonde ap fè a epi di Tati pinga l di se ou menm ki di l. Madmwazèl li t ap konnen se mwen paske li li konnen mwen konnen sa k ap fèt yo. Madmwazèl, se konnen w pa konnen kisa madmwazèl sa, ki ki fason li ye, ki jan l ye non. Madmwazèl sa pa gen bon kè non. Ou panse l gen bon kè? Mwen byen kontan ke ou pa lakay la. Marilyn, Blonde ap peye m sa l fè m nan wi. L ap peye m li wi. E sa m ap gade matmwazèl. M ta renmen ou fè yon bagay kanmenm paske matmwazèl la pa gen bon kè. Ok, n ap swiv yon bagay pou n wè. Wi matmwazèl. Ban m poze yon lòt kesyon ankò. Èske w wè Louko konn vini lakay li? An, non. Li te konn vini lontan, men li pa vin lakay la yon bon tan. Depi lè ou pa la, m pa wè l vini non. Li te vini yon sèl fwa, lè madam nan te fenk vini, aprè sa li pa t janm tounen ankò. Depi lè madam nan vini an, li pa vin nan kay la. Enben oke, Marilyn. Dakò, matmwazèl. Dakò, mèsi anpil. Dakò, matmwazèl. Pa gen pwoblèm, matmwazèl. M Wi matmwazèl. M panse m ap pase wè w wi, m ap rele w pou w ka di m kote ou ye pou m ka vin wè w. Ebyen oke Marilyn. Ebyen oke pa gen pwoblèm. Lè w ap vini w ap fè m konnen. Dakò matmwazèl. M byen kontan pou ou matmwazèl. Ebyen oke Marilyn mèsi anpil. Wi? Kiyès? Jess, Louko. Oh, ok, m ap vini. Ok. Louko ankò. Bon. Jodi a Vava ap reziye l pou l wè ansanm avèk li. Paske tifi a plede ap kriye la tout jounen kriye. Mwen m pa ka sipòte moun ap kriye mwen menm. Si w santi w ka pale avè l, pale avè l, w ap mawon l epi w ap kriye pou li ankò. Ah. Louko, ou pap bwè anyen, m pral pran yon bagay pou ou te ka bwè? Ou pa bezwen enkyete w pou mwen non Jess. Mwen ok, ou pa bezwen pran l. Bon Louko, kisa m gen ansanm avèk ou? Mwen pa janm ofri w anyen lakay mwen pou di m wi non. Sa k pase? Jess, ou panse nou ka gen yon bagay? Non cheri, nou pa ka gen anyen. Non, fòk mwen di sa, bon chak fwa se konsa. Mwen pa sou sa, mwen pa bwè men se pa anyen nou gen ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, banm rive pran yon bagay andedan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, map tann ou. Vava, men Louko wi. Louko? Sa l vin fè la Jess? Kòman sa l vin fè a? Louko pa konn pase yon jou pou l pa vin la non. Jan w t ap kriye la, pa di m ou p ap pale avè l. Pa di m ou pa vle l konnen si w la toujou. Ebyen pale ansanm avèk li Jess. Pale avè l? Enben oke. M panse ou t ap sòti wi. Oubyen ou t ap di m pou m di ou la wi. Ou mèt pale ansanm avèk li. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa konn kisa pou m fè. E si manman m ta konnen se akoz de Louko yo arive kidnape m? Li p ap fè m byen, li p ap fè Louko byen. Paske manman m pale m anpil pou sa. Men, mwen renmen l. M konnen mwen manke l. M konnen l ap soufri pou mwen. Malgre le jou a ki kache l. Men èske m ap ka viv konsa tout tan? Senyè, pale avè m pou m konn kisa pou m fè. Louko, m pa konprann fason w ye a menm non. M wè w dezole, tout kò w lage. Men, si se mwen Vava te mouri, w t ap reziye w. Men se wè nou pa wè l. M panse w ka reziye w toujou. Men, m pa konprann ou lage kò w twòp. Se gason w ye, oke? Jess, Pito se mouri l te mouri. Si se mouri l te mouri tout moun konnen l mouri, pa t ap gen pwoblèm. Men nan fason ke Vava disparèt la ki tout pwoblèm mwen. Yon moun m ap pale ansanm avèk li, yon moun mwen chita ansanm avèk li, nou pase yon bèl moman ansanm pou jou a. Epi, lè m retounen rele l nan telefòn, pou m pa ka jwenn li. Pito se mouri l te mouri, m t ap konn tout bagay fini. Louko, èske w pa pale ansanm avèk Blonde? M panse. Jess, mwen te pale ansanm avèk Blonde. Mwen kwè se jodi a menm wi, mwen pale avèk Blonde. M pa t janm pale ansanm avèk li. M te pale avèk yon frè m ki t ap esplike m kèk bagay. M vin twouve sa l di m yo trè enpòtan pou m te fè. Epi, mwen te rele Blonde pou m te pale avèk li. Vrèman, li te vin lakay la kote m. Mwen chita pale avè l de sa k pase a. Jess, m p ap ba w manti, Blonde pete gwo rèl kriye. Li pa konn anyen. Si m pa kalme m, Blonde te ka menm fè leta vin pran m anndan pou jan Blonde kriye. M oblije di Blonde, se yon kesyon m te poze w men m pa di w sa pou te kriye. Jess, wi m pale avè l, men li di m non. Blonde kriye ou di m. Men Blonde lan aksyonè. Si l kriye, pou sa se ou di l la li kriye, wi monchè. Gad yon ti fi. Bon, m pa ka fòse l di m wi. Bon, m pa konnen. Louko, èske ou toujou ansanm avèk Blonde? M panse Vava pa la. Ou te ka kontinye avè l. Èske ou toujou avè l? Gad yon kesyon Jess poze m mesye. Jess, poukisa w poze m kesyon sa? Men se yon kesyon, Louko. Se pa pou anyen, se yon kesyon. Non Jess, nou pa ansanm. Non, nou pa ansanm. Poukisa w di m non, Louko? Non! Se pa pou anyen m jis di w non, nou pa ansanm, ok? Nou pa ansanm. Tèt chaje. Ma Jérôme, kote w, kote w? Ah, Jérôme, kounye a vini, Jérôme! Oh. Wi, kounye a m vini wi man Jewòm, kote w ye la? Al nan twalèt Jewòm, depi maten m wè m gon vye vant k ap bouyi, l ap tranche m Jewòm, kounye a la, m chita la m ap redi, m poko ka twalèt non Jewòm. Oh, enben se twòp vyann ou manje wi. Ou manje l kwit, ou manje l kri. Se sa fè vant ou ap fè w mal la wi. Ou manje twòp vyann. Se pa manti non Jewòm, m manje vyann nan pou bon. E sa m wè wi, fò w fè yon kanpe. Fò w fè yon kanpe sou vyann nan. Ah vyann sa twò bon. Li twò bon Jewòm. Si nou pa t nan ti metye nou sa Jewòm, m pa konn sa m t ap fè. Ou pa wè vant an pa janm desann. Sèl vyann ki ladan konsa Jewòm. Kounye a w vini. Wi man Jewòm, kounye a m parèt, kounye a m parèt. Ah ok. Jewòm, Magali te vin la a wi, te vin pote plent pou ou. Li te vin pot plent pou mwen? Kòman l te vin pot plent pou mwen an? Ah wi, nou konnen ti pitit la lè li te vin la, nou t ap pale de li a. Magali te vin la pitit. M ap vini pitit pou m vin ba w zen. Magali menm ap preche nou levanjil wi. Levanjil. Magali fou. M di si w te la ou t ap met nan bòl Magali. M t ap met nan bòl K ap di Jezi ap retounen. E pa Jezi ap retounen li t ap di. Li pa konn sa l ap di a. Ni lè e mouche k ap retounen an. M ap vini Jewòm pou m ka ba w zen an pi plis. Kite m fin fè sa m ap fè a. Lè e nonm e k ap tounen an, e pa Jezi. Magali fou. Ok. Vava, mwen sòti wi, mwen rive achte bagay la m te di w m ta pral achte a. Oh, ou sòti? Wi. Ebyen ok. Mwen byen regrèt ke ou pa ka sòti avè m. Men yon lè kanmenm n ap sòti ansanm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou bèl wi. Mèsi. M ap vini kounye a ok. Ebyen ok, m ap tann ou. Ebyen ok. Dakò. Alo, ou vrèman deranje m. Sonje m te di w pinga w rele m se mwen k ap rele w, poukisa w rele m la ankò? Yo, m pa renmen bagay sa nan ou non menn, w ap di m konsa se ou k pou rele m pinga m rele w, tandike m kite mesaj pou ou ou pa reponn mwen, sa w ap di konsa? M pa t prezan, m te sòti. M kite mesaj pou ou li yo, mesaj yo pa menm fè m repons menm. Kote m te ye a m pa t ka pran apèl. M pa t ka rele w tou. E sa k pase? Yo, ou konnen manzè t ap eseye sove nan men m. Talè, repran sa w di a pou mwen ankò. Wi, m di w manzè te eseye sove. Li t ap sove? Talè, li menm ki mèt tèt li, li k mete tèt li la, kòman l fè t ap sove a? Yo, ban m pale avè w non menn, ban m pale avè w non, tande sa m ap di w la non. Ou konn kisa k pase? Wi, m ap tande w, pale avè m non, m ap tande w. Ok, ou konnen manzè vin eseye sove nan men m, m pat gen lechwa, se te tire sou manzè wi, m konnen m pat gen misyon an men m pa gen lechwa, m tire sou manzè paske manzè t ap eseye sove. Kisa? Janwobè? Ou tire sou li? Yeah man, m pat gen lechwa. Wi li m byen si ke l mouri. Jean Robert, èske m te ba w tire moun? M te ba w tire moun Jean Robert? Wi ou pa t ban m tire moun men. Talè, kòb mwen te voye ba ou a se pou te tire moun mwen te ba ou l? Non Lady ou pa t ban mwen l pou m tire moun men m te rive nan yon moman m pa gen lechwa. M pa t gen lechwa m oblije, m oblije fè l. M oblije fè l. Jean Robert poukisa w fè sa? Yeah, m pa t gen lechwa men. Kòman w pa t gen lechwa? Ou panse ke l te soti deyò a li t ap bon pou mwen manzè konn figi m deja? Ou pa t ka mare l di? Sa w ap di konsa menn? Kòman m te mare l di a? Gade Jean Robert. An ou tire l? Pa gen pwoblèm. W ap nan cho poukont ou. Pa kite yon moun di w m ap nan cho ansanm avèk ou. Poukisa w fè sa? Kòman m ap nan cho pou kont mwen an? Sa w ap di konsa m ap nan cho pou kont mwen? Ou serye? Kòman m ap nan cho pou kont mwen an? Sa vle di ou te vle m te kite l soti? Ou te vle m kite l soti deyò? Aprè sa mwen menm m t ap nan cho? Ou pa panse ou t ap nan cho tou? M ap nan cho pou kò m, ou serye? Yes, w ap nan cho pou kont ou. Paske m pa t ba w fè travay sa. Ou pa t ban m fè travay sa? Sa vle di ou te dakò pou m fè l soti? Ou panse konnen si l te soti li t ap bon pou ou tou? Li pa t ap bon pou ou tou non men. Li konnen se ou ki te vini la wi men. Li konnen se ou ki kidnape l wi. M pa t gen plan sa nan tèt mwen. M panse kontan w t ap kontan dèske l mouri. Shit. Pou mal manzè fèw kounya pou wap rele. Menm si l te fè m mal, èske m te ba w misyon pou te touye l? Wi ou pat banm misyon men m pat Si m te ba w, si m t ap di w touye l depi lè nou te pran l la m t ap di w touye l. Se sèl sa m te ka fè. Jòbè, Ok babay, ou fè tèt mwen cho. Kalme w, kalme w, kalme w. Ebyen ok. M ap rele w. Ok. Kèt mesye! Poukisa Jòbè fè sa? Jan m wè moun sa yo gentan ap doute deja. Y ap bay manmi pwoblèm deja. Pou Jòbè pran tifi a, li tire sou li. Oh Bondye, m pa t gen, m pa t ap fè l sa. Poukisa Jòbè fè sa? Oh! Poukisa l fè sa? Bondye, Jezi padone mwen sou konsyans mwen. M pa t vle l mouri. Jòbè. Sa m pral fè? Antouka Janwobè, w ap nan cho pou kont ou. Pa kite yon moun di w mwen pral nan cho avè w. Kèt! Blonde, sa ou genyen? Manmi, m pa gen anyen non manmi. Ou pa gen anyen? Oh, ou pa gen anyen, m tande w fè yon gwo kri. Non, yon mizik mwen ap tande ki fè m fè bri a, se pa anyen mwen genyen manmi. Mizik? Wi manmi. Blonde, ou si ou pa gen anyen? Non manmi, non. Non, mizik mwen t ap tande. Men, m pa konprann jan vizaj ou ye, m wè w on jan sispèk. Wi manmi, ou mèt ale, m pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Byen oke. Shit. Talè jis m ap ouvè pou ou. Ou pa t ka ouvri pòt la, m panse w gen kle. What? Bebe?